Bondye beni w. Nan sesyon sa, nan sesyon sa, W ap tande sa, w ap tande sa pou yon dènye fwa nan bouch mwen, nan sesyon sa. Jedi, m ap pran avyon, m pral Washington, DC. Lè m ap fin preche Washington nan dimanch, lendi maten, m ap pran avyon m Fort Myers. Fort Myers, m ap fin nan lendi, le 2 oubyen 3, m ap Homestead. De Homestead, m ap annik rantre, mwen rann mwen ankò a Georgia. De Georgia, m rann mwen a New Jersey. M gen prèske tout fiti fout ane a, li gentan kouvri ak travay m ap fè pou Senyè a. Tout ti rès fen ane sa, jiska rantre m kwè premye semèn janvye 2026, nou gentan yon ti jan trè boukle pou nou avanse dans le travail de Dieu. Bondye sove m pou m fè sa m ap fè a. Ou dakò avè m? Bondye ki sa? Li sove m pou m fè sa m ap fè a. Paske mwen pa t dwe la pou m viv ki sa? Ankò. Lavi m te dwe aktyèlman, tout moun ta dwe di, defen Pastè Marcus. Alò, nou tout la swaf dlo. Menm pastè Félix ap lonje men l dèyè dlo. Mezanmi, gad yon zen, tout moun la swaf dlo. Bon, moun ki pa t ap fè anyen yo ap leve men, moun ki t ap travay yo, m konprann. Moun ki t ap fè yon sèvis yo, bon, moun pakèt moun k ap lonje, nou pa t ap fè anyen non, mezanmi. Mezanmi, bon, nou t ap chante. Pakèt moun ki pa t ap fè anyen, mwen ap lonje men ba yo, men ba yo ti dlo a non. Yo pa t ap fè anyen non. Ba mizisyen, men mizisyen, ba mizisyen yon ti dlo mwen, mezanmi. Men lò, ba batè a yon ti dlo mwen. Batè a bezwen yon ti dlo. Batè a. You good? Okay. Li gen. Okay, that's good. On pakèt moun ki pa t ap menm fè, menm chante m te wè yo pa t ap chante non. Moun k ap mande dlo, m gade bouch yo, m pa t menm wè yo chante non, mezanmi. Ou pa wè pafwa m kanpe, m vire, m ap gade pou m wè si n t ap chante. Gon bagay, si m pa t sou lèzonn, m ta di yon bagay, men m sou lèzonn pou yo pa di moun sa yo visye, m pa di anyen. M sou lèzonn, m pa vle al di sa, men moun legliz Pastè Kesner yo genlè. Sou lèzonn mwen ye, m pa vle di yo visye, men se sou lèzonn mwen ye, m pa vle di yo visye. Sou lèzonn, m pa di sa non. Se pa sa m di non. Se pa sa m di non, m sou lèzonn. Si m pa t sou lèzonn, m ta di yo visye, men m sou lèzonn, m p ap fè bagay konsa. Lapè avan, m pa vle moun al konnen. M pa vle moun al konnen. M pa vle moun konnen, n ap fè sa antre nou. Lapè avan, moun deyò pa bezwen konnen. Mwen vle li on grenn vèsè pou ou. Apre m ap fèmen l, m ba Bib la pou nou fin ale. Lapè avè w? On grenn vèsè m ap li pou ou, e apre m ap kite w ale. Ban m li l pou ou. Pou nou kapab la, se nan 2 Korentyen 5, 2 Korentyen 5, m ap li chapit la pou ou. Vèsè 8, 9 e 10. 2 Korentyen 5, 8, 9 e 10. Fè m kado, m pa di pou respè pawòl Bondye non, men fè m kado 15 segonn sou pye w senpleman. Anvan 15 segonn, m ap gentan fini. 15 segonn sou pye w senpleman. M ap li pou ou pezibleman. Men ki sa l di. Pezibleman, sa tèks la di. Nous sommes pleins de confiance. Menm lè w ta ale pou tande 2 Korentyen 5, n ap li vèsè 8, 9 e 10. Ki sa l di? Nous sommes pleins de confiance. Et nous aimions mieux quitter ce corps et demeurer auprès du Seigneur. C'est pour cela aussi que nous nous efforçons de lui être agréables, Soit que nous demeurions dans ce corps, soit que nous le quittions. Le verset 10. Se yon vèsè m konn menm pè. 2 Corinthiens 5, verset 10. Car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ, afin que chacun de nous ici ce soir rende compte. Chacun de nous, ce soir, selon le bien ou le mal qu'il aura fait étant dans son corps. Parole du Seigneur. Ann chita ansanm. Wè, m fèmen Bib la. 2 Korentyen 5, vèsè 10. Gade m. Men ki sa l di. Nou tout pral kanpe devan Bondye. Vèsè a klè. Car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ. E nou tout pral rann kont sa. Gade m, papa. Ou mèt fè yon ti gade m, bliye timoun nan. Pou moun ki sove yo. Tout moun ki sove, tande sa m di w. Men sa w pral fè. Moun ki sove, wi. Se pa le tribunal du grand trône blanc, non. Le tribunal de Christ. Gen plizyè tribinal. Tribinal sa, se pou moun sove li ye. Tande byen, wi, sa l di. Nou tout pral kanpe devan tribinal la. Men sa k pral pase nou, maksimòm nan nou la pral fè. Lè n kanpe devan le tribunal de Christ, nou tout prèske pral manifeste. Kijan nou pral manifeste sa? Men sa nou pral di, nou pral di, Senyè, mèsi. Ou te sove m, ou te rachte m, ou te ban m pitit, ou te marye m, ou te ban m kay, ou te rezide m, ou te fè yon seri de gran byen pou mwen. Senyè, mèsi. Ou pa tèlman pral di mèsi, ou p ap chwazi, w ap tèlman di mèsi, w ap chwazi bagay pou di mèsi. E lè w fin di tout mèsi sa yo, gade m wi. Lè w fin di Bondye tout mèsi pou sa l fè pou ou, kounye a li pral di w yon sèl bagay. Ou menm ki repete l. Pou tout sa w sot di m fè pou ou a, e ou menm lè w te sou latè, ki sa w te fè pou mwen? Se ou menm k ap pale. E ou k pral manifeste. Mèsi pou pitit, mèsi pou maryaj, mèsi pou kay, mèsi pou maladi ou geri, mèsi pou sesi, mèsi. Ou pral bay tout mèsi ou ka konprann. Apre lè w fin bay, li di pitit fi m, pou tout sa m te fè pou ou a, e ou menm, kisa w te fè pou mwen pandan w te sou tè a? Kisa w te fè? Bondye pa sove nou pou nou pa fè anyen. Bondye sove nou, se pou nou travay pou li. Se pou nou fè pou li. Kounye a gade m, ou wè m met Bib la la. Gon bagay, alò, mesaj sa m kwè l deja sou YouTube deja, ki rele les œuvres du chrétien. Pastè Marcus, tande byen, m fè 7 jou san manje, m ap jene. M fè 7 jou san jene. M fè 21 jou a yon repa pa jou. Yon ti legim a fèy, senpleman. M ap fè 21 jou avè l. M konnen m jene. M konnen m lapriyè. Men, esansyèl nan levanjil, lè w vin tounen yon biblisme, sa vle di yon moun ki pran san l k ap etidye la parole de Dieu, ou vin konprann, tande byen, moun pale plis de zèv ou ke yo pale de priyè ou. Manman. Pastè Chrisner, moun pale plis de zèv ou ke yo pale de priyè ou. Ou kapab priye anpil, ou jene anpil, men èv ou vwayaje pi lwen ke ou menm. M ap repete kisa? Zèv ou vwayaje pi lwen ke ou menm. Tout lajounen, tande byen, nan ki jou w te la m t ap pale de sè Eliana? Pou moun ki te la, m di sè Eliana te fè m kado kisa? On kostim, on kostim. Sè Eliana pa la, men m ap pale de kostim li ban mwen an. M te di nou l priye avè m? Non, m di nou l ban m kostim. Se yon kesyon m pral poze w. M ba w defi on moun ki malad a on moun ki grangou. Ou priye avèk yon moun ki malad, Bondye geri l, li fini. Men moun ki grangou ba l manje a, kèlkeswa kote l vwayaje, l ap di m grangou, gon moun ki te ban m manje. Sa vle di ke èv ou vwayaje pi lwen ke priyè w. Ayayay. Se ede m pral ede w konprann. Pou konprann èv nan levanjil. Kijan èv vwayaje. Kijan èv vwayaje lwen. Priyè a rive yon kote men zèv la ale. Zèv tèlman ale lwen. Swiv mwen. Zye m tèlman ale lwen. David mouri lè Bondye pral sove Salomon. Li di, m ap sove w akoz èv papa w. Oh, gade yon sezisman. Li di Salomon, m ap sove w akoz zèv papa w. Sa vle di, èv ou ale lwen. Menm lè je w fèmen, moun pa pale de priyè w, men y ap pale de èv ou. Ou menm ki chita la, kesyon m ap poze w aswè a avan w kite sal la, ki èv ou fè? Kisa w fè pou Bondye avan w kite tè a? Avan w kite tè a, ki èv ou? Ban m rakonte w yon istwa, yon chante w konnen tout lajounen. Ou chante chante moun yo. Ban m esplike w de moun ki ekri chante a. Yon mesye ki fè kansè. Li sou dènye lis pou l mouri, li lopital. Gon gwoup misyonè ki pral priye avèk pastè yo ki malad. M pa ka di w se Bondye ki fè misyonè yo fè yon kout volan, olye yo antre nan chanm pastè, yo antre nan chanm mesye a. Lè yo rantre nan chanm mesye a, mesye a kouche. Lè yo bay mesye a les notions de Christ, lè yo fin pale de Kris a mesye a, fin vèse la parole de Christ, les notions, e misye di, anvan nou ale m bezwen yon kreyon. Yo ba l yon kreyon a yon papye, li rale plim li e kreyon l. Li kòmanse ekri chante sa w ap chante a. Dois-je partir les mains vides pour un séjour éternel et quitter ces lieux arides sans une âme? Pendant que les cœurs avides cherchent sans fin le bonheur, si je pouvais faire de la vie heureux commencer le chemin, je n'aurais plus qu'une envie, semer partout le bonheur. Abigail. Kot Abigail soti pou non l nan Bib la konsa? Abigail non l pa dwe nan Bib la. 1, 2, 1, 2. Yes. Je w sou mwen? Non Abigail ki sa? Pa t dwe nan Bib la. Ou tande yo di w gon Abigail ki te fè 3 jou jèn? Yo te di w Abigail jene? Yo te di w l priye? Bon, ki jan fè l non l nan Bib la? Se ede m pral ede w konprann levanjil. Yes, yes, yes. Yes. Non, m prefere sa. An nou kenbe. Bagay la, je tout moun vire la, wi. Se nou. Ou konprann? Yo la kounye a la, se ede n ap ede yo. Gloire à Dieu. Pastè Chris, ann nou kenbe sa non. Fèmen lòt la, gason m, n ap kenbe sa. Paske m pa pou dwa prete anpil, n ap kenbe sa. Ou la avè m? Fè nan Bib la. Li pa jene, li pa priye, li pa anyen. Pou dabò di konsa, Abigail marye a yon nèg ki chich. Yo rele Nabal. Labib di non sèlman Nabal chich, Nabal mechan. E poutan se te mari Abigail. David grangou, David mande manje, Nabal di, m p ap bay. Abigail pase pa devan. Li pran manje, li pran lajan, li pran rezen, li kouri, li di, Senyè, men manje m ba ou. Men kòb mwen ba ou. Pandan ke mari a di, se depi lontan, wi, gason se bèt ki chich. Gason se bèt ki di e ki chich, wi, depi nan Bib la, wi. Lè w preche sa, gen gason k move, men c'est la réalité. Gason di. Yo chich, yo mechan, yo di. Anvan w pran yon dola nan men gason. Pastè Marcus gen plis ke 30 an m ap preche, tout kado m jwenn se fi k ban mwen. Gason! Pa gentan konnen. Gason terib nan bay. Gason mechan nan bay. Bon, mwen menm, m konn gen ki sèvant k ap fè yon jès avè m, li di, pa kite towo a konnen non, pa kite l konnen non. Pa kite towo a konnen. Ah! Jès m konn jwenn moun, towo sa. Pastè pa nonmen non m non, misye. Sa m ap di n timoun, se mwen k ap preche, se mwen k konnen, tande, lapè a bon. Se mwen k ap vwayaje de peyi an peyi, se mwen k konnen. Alò, si gason mèt selil yo pa chich, m di Bondye mèsi. Ah, vre! Si gason mèt selil yo pa chich, m di Bondye mèsi. Mezanmi, m pa di okenn moun chich non, mezanmi, pa vin lage m nan zen non. M di si mesye la yo pa chich, Bondye beni pastè Christin. Men, mache nan tout legliz pou wè fi k sipòte l. Maksimòm moun ki bay ofrann fi. Maksimòm moun ki bay dim fri fi. Maksimòm moun ki sipòte fi. Maksimòm moun ki bay ofrann volontè fi. Maksimòm moun ki bay moun don fi. Menm lè lòt predikatè vini, se yon fi k ap fè yon jès avè w, men pa gason. E pa gason. Pastè, e pa ba yo m vin ba yo non, se verite. Hein? Se verite m ap preche. M konn al preche, m gon pakèt CD nan men m m ap ofri moun. Ou gen dwa wè gon sè ki di, ah, ban m 10 CD, ban m 5 CD. E pa paske l bezwen l non, pou l sipòte. Ou wè gason an, ah, m pa bezwen yo, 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 m pa bezwen yo. Y ap mache konsa. Men ou wè medam yo, fè m ban m 5, ban m 2, fè m kado 3, ban m 4. Fi a pa bezwen l non, men li fè l a yon kè pou l sipòte l. Gason an, m pa bezwen CD, men machin pa pran CD, m pa bezwen CD. Fò. Alò, pou m pa renmen medam yo. Se vre sa m di a? Gason, gade konnen. Se verite. Eni sa Letènèl. M byen kontan nou di sa. E pa mwen ki di sa. E verite, wi. Tout sipò jwenn nan legliz. Fi. Nabal di l p ap bay. Abigail pase pa dèyè. Li pot manje. Li pot sesi. Li pot kòb. Li pot rezen. Ou konn sa David di? Yon pawòl ki fò. Lè w al li 1 Samyèl 25, pou konn se manti m ap bay. 1 Samyèl 25, vèsè 32, David di Abigail konsa, Béni soit l'Éternel ki te voye w devan m nan pou te fè sa. E gen yon lòt bagay, li di dans le verset 33, li di, Béni soit ton bon sens. Jodi a, nou gen anpil lidè, nou manke moun ki gen bon sans. Di avè m, bon sans. Ou konn sa bon sans anseye w? Bon sans anseye lè yon moun grangou, l pa bezwen priyè, se manje l bezwen. Di bon sans. Bon sans anseye m lè yon moun pye atè, se pa Jezi pou rele, se soulye pou met nan pye l. Di bon sans. Bon sans anseye m, se bon sans wi. Bon sans anseye m, lè yon moun pa gen rad li ni, se pa jèn pou fè, se rad pou achte met sou li. Di moun bò kote w la, bon sans. Bon, Bon sans, talè, bon sans anseye m, lè gen kèk moun ki gen moun ki mouri, lè w pral lakay li, ou pa al mande Jezi kote w te ye, ki kou w pran la, se pa sa w al di. Bon sans anseye w, lè w pral kay moun ki mouri, ou parèt sou moun nan, ou di, Bondye bay, Bondye pran, ke non l glorifye, ou kite yon anvlòp lakay li, di avè m bon sans, di avè m bon sans. Bon sans anseye, gade, gade sa enjenyè a fè m, mesye, enjenyè a bese m, mezanmi. Mezanmi, gad travay enjenyè, bon, se yon enjenyè pou m ta fè. Yes, yes. Wi, Bondye, gade, se bon sans la enjenyè a pa vle tande wi, se bon sans la li pa vle tande wi. Lapè avè w. Fè yon ti moute m, enjenyè. Gad travay enjenyè avè m, mesye. Fè yon ti gade m, fè yon ti gade m. Je w sou mwen, fè yon ti moute m. Yes, ann ale la. Desann mwen, kounye a m bon. Ou pa konn sa k pase? Gen moun nou pral lakay li, gade m, gen moun nou pral lakay li, nou pa ka ale avè sèlman lapriyè. Manman m di m bon sans, bon sans, bon sans. Gen moun nou pral lakay li, nou pa ka ale sèlman avèk lapriyè. Gen moun nou pral lakay li, nou ale a lapriyè, nou ale a anvlòp la avè, di m bon sans. M ap preche legliz metodis li. M ap ba w mikwo a wi. Lapè avè w. M ap preche metodis lib, pandan m ap preche metodis la, gon pastè ki di, Pastè Marcus, sa w di a tèlman verite. Gon sè nou pa wè legliz la lontan. Lè m pran gwoup dam nan pou m al wè sè a, lè m rive kay sè a, m wè vizaj li, m di, medam, nou pa bezwen priye, chita, chita, chita. M pran yon lòt medam, m kouri avèk yo, nou al fè yon gwo swi. Lè m fin fè gwo swi a pou sè a, sè a chita, n ap chante. Kounye a pandan chante, m fè yo fè yon soup pou li. Yon soup pen, mete V8, mete tout fèy kreson, mete tout bagay nan soup la. Lè soup la fin bay, mwen t ap chante, m ba sè a yon bòl soup. Sè a chita, l fin pran yon bòl soup. Li fin swe, li di medam. Ou wè travay mikwo avè m, nou mèt ale, m pa bezwen lapriyè, se grangou m te grangou. Legliz bezwen lidè ki gen bon sans. Legliz se pa moun k ap lapriyè vole anlè. Ou bezwen bon sans. Gen kèk figi moun ou wè nan asanble a, fò w wè l razè, fò w wè l gen pwoblèm, fò nou gen bon sans lapè avè. Ou pa sèvi Bondye san bon sans. Lè w al tcheke tèks la, David di Abigayèl, béni soit ton bon sens. Sa vle di legliz la manke moun ki gen bon sans. Se bon sans m ap anseye w toujou. Gon lè m al ka yon patnè, lè bagay la te yon ti jan sekwe pou mwen, m al kay zanmi m nan, lè m gade m wè frijidè a pa gen manje, m di woy Senyè sa pou m fè, sa pou m fè, sa pou m fè. M pa fouti ba moun yo kòb pou m di yo al fè makèt, m santi m ap derespekte yo. M di Jezi ban m yon jan pou m ede moun yo. Ban m yon jan pou m ede yo. M kòmanse ap balonnen nan kay la. M rele madan sèvitè a, tout sèvitè a, m di bon, m grangou wi. Yo di w grangou, pastè Make, m di m grangou. M di m grangou, men jan m grangou a gon manje m ta renmen manje. Sa m vle manje a, se li m santi m ta manje. Men ann soti avè m pou n al achte sa m vle manje a pou w fè l pou mwen. M soti avèk yo. Mwen fè yon makèt pou 650 dola pou yo. M pa janm bliye sa. Lè m fin fè makèt la, m rantre avè yo, m chita nan salon an, m ouvè CNN. M di gade, m ap gade CNN, al fè manje a pou m kapab tann manje a pou m manje. Madan sèvitè a di, gade figi pastè Makis k ap kraponnen nou. Makis wè nou pa gen manje nan kay la, li fin fè makèt pou nou. Kounye a l ap pran pòz se manje l bezwen. Lapè a, bon, m di m p ap okipe nou, se manje m ap tann. Lè w ap ede yon moun, bese pi ba pase l pou w kapab leve l. Ou pa ede moun nan pou w imilye l. Ou pa ede moun nan pou w desann li. Fò w gen bon sans. Si w fè levanjil san bon sans, m ap mande poukisa w la, poukisa w kanpe. Il faut que n avoir le bon sens de l'évangile. Vin m pale w. Eskize sa m pral fè a wi. Wè m mande eskiz anpil. Gen eskiz anpil. Eskiz anpil. Gen yon sèvitè, depi m ap preche ki toujou avè m. Depi, e pa avè m non, li toujou la. M ap preche Florida l la. M la l la. Nan tout legliz m wè sèvitè a avè m. Gen yon lè sèvitè a ban m yon akolad. Lè m gade m pran yon move sant sou li. Lè m pran move sant sou li, m di, Bondye, ede m non. Kijan pou m ede misye la? Kijan pou m ede l? Kijan pou m ede l? Seyè, fè ban m yon bagay sou kè m pou m ede l. Hop! Bondye mete yon bagay sou kè m pou m ede l. M di, wè ou menm, ou se yon moun mwen renmen anpil. Men, m ap preche ka pastè Jakòb ou la. M ka jan m wè w la. M ka entèl m wè w la. M te panse w renmen m, ou genlè pa renmen m. Li di, pastè Marc, kijan m renmen w? M di, si w te renmen m, ou ta fè yon bagay pou mwen. Li di, tout sa w vle m fè, m ap fè. M di, men sa w ap fè pou mwen. Si w renmen m, m ap fè w yon kado. M ta renmen ou gen menm odè avè m. Dezodoran m sèvi, m ta renmen w sèvi avèk li tou. Pafen m sèvi, m ta renmen w sèvi avèk li tou. Savon m sèvi, m ta renmen w sèvi avèk li tou. Pou gen sant pastè Marcus. Lè w ap mache pou yo wè ou se moun ki ke sa. Li di tout sa w vle pastè Marcus, m ap fè l wi. Menm kote a m soti avè l, m achte dezodoran m ba li, m achte pafen m ba li, m achte savon m ba li, pou m pa santi l, pou m pa fè l desann li, pou m pa imilye l lapè avè. Lè w ap ede yon moun, mete l nan yon nivo pou w kapab ede l byen, pou l pa santi l desann nan men w. Di moun bò kote w la, bon sans. Di moun bò kote w la, bon sans. Di moun bò kote w la, bon sans. Jodi a, nou gen yon legliz ki gen moun, men legliz la manke de pèsòn ki genyen bon sans pou sèvi Bondye. Se pou gen kisa? Bon sans. Legliz la bezwen moun ki gen ladan l bon sans. Poukisa m di w sa? Lè w gen bon sans, w ap sove yon seri de moun nan mitan w. W ap fè yon seri de moun nan mitan w viv. W ap fè moun nan viv. Lè l wè w l ap santi li viv. Lè l wè w l ap santi l kontan. Men pou sa fèt, se pou gen kisa? Bon sans. Nou pa senpleman frè an Jezikri. Men nou se konpatriyòt. Si m wè yon bagay lakay li, malgre se sa nou tout renmen, men m refize fè sa. Gade m pou m ba w yon lòt tripotay ki pi terib. Kisa m t ap fè pou m pran sant lan sou li, pou m ta rele pastè Félix, pou m ta di pastè Félix, nèg sa gen yon movèz odè. Kisa m ta fè devan je Bondye? Pandan ke m pran odè a sou li, pou m pa ede l. M pa ede l, m al rele pastè Félix. M al di sa. Kisa m fè pou levanjil? Kijan m ede levanjil? Di moun bò kote w la bon sans. Di moun bò kote w la bon sans. Bon sans sove legliz la. Li sove yon lòt patnè. Li sove yon lòt moun. Kounye a, ou konn sa k pi rèd? Akoz de bon sans Abigayèl, li vin madan wa. Bon sans li. Yo janm di w li priye? Yo janm kote w konbyen jèn li fè? Kot bon, kote Rit soti pou Rit rantre an Izrayèl? Rit se Moabit li ye wi. Bon sans wi. Ou pa konn sa Boaz di Rit? Boaz di Rit, yo rapòte m tout sa w fè pou bèlmè w. Tout sa w fè pou bèlmè w, yo gaye nan tout vil la paske w fè l byen. Lè w fè byen, byen an vwayaje. Di avè m bon sans. Di avè m bon sans. Gon lòt moun ankò non l ekri nan Bib la. Ou pa konn Mari de Magdala. Kote Mari de Magdala soti pou non l antre nan Bib la? On fi k t ap vann kò l. Kisa Mari de Magdala fè? Bon sans wi, on pafen l ba Jezi wi. Mezanmi, on pafen wi. Bon kote Rahab soti pou Rahab nan Bib la? Espyon yo li resevwa wi, li resevwa des hommes de Dieu lakay li, e poutan yo pa janm di w li fè anyen ankò. Lè y ap ekri moun ki héros de la foi, yo foure Rahab ladan. Men kot Rahab pase pou Rahab rantre nan vil la? A vle di ke kounye a chita. M pral di yon bagay, m p ap pale avè nou non. M ap pale avèk miray la. Depi se moun ki chich, li enposib pou yo gen bon sans. Sa miray la m pale wi, pou moun pa di m pale avèw kisa. Depi se moun ki chich, li enposib pou yo gen bon sans. Paske moun ki chich tout men l fèmen, kè l fèmen, kè l di. Di avè m bon sans. Fè m kado ankò. Fè m kado ankò. Poko, poko, poko. Fè m kado ankò. On minit, m pral di yon bagay. Pou tout moun k ap ede moun san moun pa konnen. Apokalips kanpe l di, Je connais tes œuvres. Ayayay. Bondye di kisa? Je connais. Pou tout moun k ap lonje men ba moun san moun pa wè. San moun pa janm di w mèsi. Bondye di, je connais tes œuvres. Paske gen kèk moun ou ede, pa gen moun ki konnen. Pa gen moun ki wè. Paske Bib la di sa, men dwat bay, men goch pa bezwen konnen. Men anndan Apokalips, Jezi kanpe, l di, je connais tes œuvres. Sa vle di tout sa w fè an kachèt yo, tout moun ou ede an kachèt, tout moun ou bay manje an kachèt, tout moun ou met soulye nan pye an kachèt, tout timoun ou voye lekòl, tout èv ou fè pa gen moun ki wè. Jezi kanpe, l di, je connais tes œuvres. E si w ta ale aswè a, lè w al lakay ou, lè w li Apokalips chapitre 3, vèsè 7 a 8, men kisa Bondye di, akoz de zèv ou, mwen ouvè yon pòt devan w. Pyès moun pa ka fèmen l. Kesyon m ap poze w aswè a, Mèt Célie, ki èv ou? Konbyen moun ou ede? Konbyen moun ou soutni? Konbyen moun ou bay? Konbyen moun ou lonje men bay? Konbyen timoun ou bay manje? Konbyen moun ou met soulye nan pye? Èske w gon Eli nan vi w? Èske w gon Elize nan vi w? Èske w gon pwofèt ou te ede? Èske w gon moun ou te lonje men w ba yo? Ki moun ou ede? Ki moun ou ede? M ap pale de doktè Mireille. Doktè Mireille mouri men m ap site non l. Pandan m malad, Mireille voye 1500 dola ban mwen chak mwa. Jiskaske m mouri m ap site non Mireille. Tout revèy m pase, m sot preche pou yo, madanm nan soutni m, madanm nan voye kòb ban mwen. Pastè Malory, pandan m malad la, Malory ap mande kisa w vle m fè, konbyen kòb ou bezwen, di m kisa w vle fè Marcus, kisa w vle pou n ba ou. Se nan move moman w konn ki moun ki byen avè w. Si se lè m te konn al preche senpleman, yo te konn ban mwen yon chèk, souvan yon kòb ban mwen, li pa t ap gen valè. Men yo montre m lòske m pa ka vin legliz la, yo te toujou ap panse avè m. Lòske m pa ta ka al preche pou yo, m ap gen evanjelis Laurent, Laurent di m pral preche, kòb la se pou ou m ap voye l, paske se zanmi nou ye. Si w pa ka soti, se pou nou panse avè w. Timoun mwen. Gen moun k apresye moun. Tankou mesye sa yo, m p ap janm pa site non yo, paske yo fè m byen nan vi m. Gen kèk bagay m ap di kèk moun, gen kèk moun ki fè w byen. Se pou moun sa make jiskaske zye w fèmen. M di menm lè tout moun te ka rayi moun sa yo, m p ap janm rayi yo nan vi m, lapè avè w. Se pou w sonje kèk moun ki fè w byen. Se pou w sonje kèk moun, lapè avè w. Nan moman w te ye, li te lonje men ba ou. Alò aswè a, pandan m pral tèmine, gon dènye bagay Jezi di nan Apokalips. Apocalypse 14, 13. Li di, heureux les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, ils se reposent de leurs travaux. Car après la mort, leurs œuvres les poursuivent. Lòske w fin mouri, èv ou pral mache dèyè w. Pa fè anyen pou Bondye. Chita. Pa fè okenn misyon. Pa sove nanm. Fin chita. Pa itil Bondye anyen. Chita. Malachi 3 vèsè 16 di konsa, Bondye gen yon liv de souveni. Tout sa w fè yo ap ekri. Degaje w. M sonje, lòske doktè a fin ban m santans mwen, m kanpe, m ap priye pou kont mwen. M di, Senyè, men sa pawòl la di. Al tcheke pou wè. Pou wè kijan m ede levanjil. Rale liv de souveni w lan. M ap preche levanjil depi lè m te gen 19 an. M ap vwayaje, m ap moute, m ap desann, m ap preche levanjil. Men doktè a ban m yon dènye santans de mò. Ouvè kaye de souveni w pou wè depi kilè m ap preche. Di m sa w fè pou Bondye. Di m sa w fè. Pafwa menm gen kèk priyè kèk pastè ap fè pou ou se manti l ap bay. Paske w pa itil levanjil anyen. Pa itil Bondye. Pa itil Bondye. Chita. Pa itil Bondye. Lè kat mare sou twa, w a di m sa w ap fè. Nou tout gen pou n kanpe devan Bondye. Ou pral manifeste. Bondye ap di w, pitit fi m, kisa w te fè pou mwen sou tè a? Konbyen moun ou te ede? Konbyen moun ou te pale avè l? Konbyen timoun ou te ede? Kisa w te fè pou legliz mwen? Kisa w te fè pou mwen? Alò aswè a, m ap voye w a pawòl sa a ale. Pandan Bondye sove w la, kisa w fè pou li? Pandan Bondye rachte w la, kisa w fè pou li? Pandan Bondye fè tout sa ou konnen l fè pou ou a, e ou menm, kisa w fè aswè a pou li? Ou ede moun, ou soutni moun, ou ede moun. Menm lè moun nan engra, ede moun toujou. Menm lè l pa rann ou resipwosite, ede moun toujou. Menm lè yo manke konprann ou, ede moun toujou. Menm lè yo ta engra, wi, kisa? Paske bèt engra se yon viris li ye, wi. Men menm lè moun engra, kontinye ede toujou. Yon moun ki avè m la, lapè avè m. Paske moun ki gen kè pou l fè byen an, menm lè l fè w byen ou fè l mal, l ap kontinye fè byen, kontinye fè byen toujou. Alò se pou menm rezon sa a, aswè a, Mèt Seni, pitit gason m, pitit fi m, pandan m kanpe devan w lan, lòske w rive devan Bondye, ou fin manifeste, gen yon kaye ki pral ouvè, ki rele liv de souveni. Tout sa w fè yo, tout ap parèt. Tout sa, pa gen manti, tout ap parèt. Tout sa w fè pral parèt. Sa vle di, m pa ta vle w ale devan Bondye lè men vid. M pa ta vle w ale devan Bondye lè men vid. Se pou gen kichòy. Pa ale lè men vid. Se pou gen kichòy nan men Bondye. Ah, ban m beni nanm mwen pou m voye w ale. Je ne sais pas le jour où je verrai mon roi, Mais je sais qu'il me veut dans sa sainte demeure. La lumière vaincra les ombres à cette heure. Ce sera la gloire pour moi. Ce sera la gloire pour moi. Ce sera la gloire pour moi. La lumière vaincra les ombres à cette heure. Ce sera la gloire pour moi. Je ne sais quels seront les chants des bienheureux, les archanges, les hymnes angéliques. Mais je sais que joignant ma voix aux saints cantiques, bientôt j'adorerai comme eux. Bientôt j'adorerai comme eux. Bientôt j'adorerai comme eux. Mais je sais que joignant ma voix aux saints cantiques, bientôt j'adorerai comme eux. Je ne sais quel sera le palais éternel, mais je sais que mon âme y sera reconnue. Un regard de Jésus sera ma bienvenue. Pour moi, pour moi, s'ouvre le ciel. Pour moi, pour moi, s'ouvre le ciel. Pour moi, pour moi, s'ouvre le ciel. Un regard de Jésus sera ma bienvenue. M va wè les anciens. M va wè les patriarches. M va wè Abraham. M va wè Jacob. M va wè Élie. M va wè Élisée. M va wè Moïse. M va wè les anciens. M va wè sa ki te devanse m yo. M va wè sa ki devanse m yo. Ah, m va wè les patriarches. M va wè les anciens. Mwen va wè Job. M va ba l yon akolad. M va di Job mèsi paske w te kenbe la. Pour moi, pour moi, s'ouvre le ciel. Pour moi, pour moi, s'ouvre le ciel. Un regard de Jésus sera ma bienvenue. Oh, pour moi, pour moi, pour moi, s'ouvre le ciel. Pandan, talè, pandan m pral remèt mikwo a, ou wè chan d'espérance la. Tande, wè chan, anndan chan d'espérance la, gon seri de kantik, yo rele yo konsa, les cantiques de Sion, anndan chan d'espérance la. Gon seri de kantik anndan, se kantik de Sion, se kantik des rachetés, kantik moun sove, kantik moun ki konnen gon lè y ap kite tè sa. Kantik moun ki konnen gon lè se pasaje yo ye, yo gen pou yo ale. Gon seri de kantik depi w ap chante l, li fè w pran sant syèl, li fè w pran sant selès. Gon seri de chan depi w ap chante l, se kòmsi chan fè w travèse, travèse atmosfè la, chan fè w kite atmosfè la pou vwayaje. Gon seri de chan depi w wè se yo ap chante, menm lè m te chita, fò w wè m kanpe sou pye m. Paske ce sont les cantiques de Sion, les cantiques des rachetés. Pour moi, pour moi, s'ouvre le ciel. Un regard, un regard de Jésus sera ma bienvenue. Hein? Pour moi, pour moi, s'ouvre. Oh. Moi, pour moi s'ouvre le ciel. Pour moi, pour moi s'ouvre le ciel. Regardez Jésus sera. Pour moi, pour moi s'ouvre. Èske pa gon nanm aswè a? Èske pa gon nanm aswè a? Pa bliye tout sa ke n ap fè yo, m te di maten an, se yon senbòl yo ye. Se Se yon senbòl. Menm jan, gen anpil bagay ki konn fèt nan Ansyen Testaman, yo rele sa yo tip. Yo rele yo tip paske se te imaj bagay ki te pral rive nan Nouvo Testaman. Menm jan, nan sezon sa, nan semèn sa, lè n pale de mwason, pa bliye se yon leson ke nou vle aprann, yon bagay nou vle ou pa bliye, gon moun k ap vin rekòlte. Gon moun k ap vin ki gon randevou nan yon mwason final. Men se nou. E se nou k ap rekòt lan. Èske pa gon nonm aswè a, oubyen si pa gon moun ki ta vle menm restore? Ou te legliz, men sepandan, ou santi nan sezon pou ta antre pi prè Bondye. Pa gon moun, yon jèn fi, ou ka legliz la lontan, men sepandan konsyans ou di w nan nivo kote w ye a, e ke li pa klè. Li pa klè. Sezi gras ou aswè a. E si w ap swiv nan sesi online, mesaj la rive sou ou, ou ta tonbe nan lo moun m ap di yo pa ezite pou tèks nimewo ki anba live la pou kapab fè n konprann ke ou vle aksepte Kris oubyen ou vle restore. N ap kontan pou n ka priye avèk ou. Pou n ka priye avèk ou. Pou n ka priye avèk ou. Glwa a Dye. Nou p ap fè twòp gran choz paske m konnen gen timoun ki la ki ap bezwen al lekòl. Nou pral tèmine. Men sepandan, n ap raple w ke Maestro Junior li gen yon spesyal weekend avèk nou e pou n met sa nan kalpen nou. Maestro Junior depi lè li entegre legliz lan, li bay li kò e am. Li bay li kò e am ke menm lidè ki gen plizyè ane avèk nou. Li bay li kò e am. Li fè de sakrifis e ke e pa bagay m ap di nou menm nou viv nou wè l. Menm jan pastè Marcus t ap di maten an, moun nan ap di l ouvriye, legliz la konnen kiyès ki ouvriye a. Zye l ouvè l ap gade. Moun nan di w li ouvriye bò kote w, li ouvriye legliz la, li dis dat, yon bann ouvriye, men sepandan e kòmsi y ap bay tèt yo manti. Sa di, y ap gade. Petèt sa, nou otorize nan spesyal wikenn sa, tout legliz la dwe kanpe avèk Maestro Junior. Èske w dakò sa m di a la? Kanpe nan tout fason w kapab lapriyè premyèman, epi tout sa Bondye di w fè, fè l. M retire men m ladan l, m lave men m kòm Pilat. Si w pa kanpe avèk Maestro Junior, e pa mwen. E si sa m ap di a se yon fab m ap fè, e pa yon bagay ou wè a zye w, sa se ou. Petèt Bondye ap mande w regleman. Donk, men fò aprann a apresye oubyen a sipòte moun Bondye mete sou wout ou. E pa sèlman Pastè Junior, Pastè Marcus. Donk, kèlkeswa sa Bondye ta di w fè, pa vin avèk mwen, just fè sa Bondye di w fè. Depi w wè Bondye ta di w fè yon bagay, donk pa bezwen vin avèk mwen. Gen moun fò l al mande pastè, èske m ka fè sa? Non! Non, m pa konsa. E Bondye met sou kè w pou sipòte on sè, on frè, just fè l pou la gloire de Dieu. Bib lan di sa men dwat bay, kisa? Men goch pa dwe konnen. Konbyen moun ki beni nan sezon sa? Anou k ap priye pou n kapab tèmine. Wow. Glwa a Jezi. Glwa, wi, glwa, wi, alelouya. Glwa, wi, glwa, wi, alelouya. Glwa, wi, glwa, wi, alelouya. Jezi, byento. On dènyè fwa. Glwa, wi, glwa, wi, alelouya. Glwa, glwa, wi, glwa, wi, alelouya. Glwa, wi, glwa, wi, alelouya. Jezi revient bientôt. Pè de glwa. Nou egzalte non w, ba w glwa aswè ankò yon fwa. Nou pa gen mo pou nou eksprime nou alega de sa w fè pou nou, sa ou ye pou nou, pou nou pran nou, pou nou avèk nou. E sa ou kontinye ap fè pou nou, Senyè, malgre sa w fè yo, pa paske nou travay pou sa, pa paske nou merite sa, men just konpasyon w. E ou pa fè l pou nou yon jou, yon moman, yon enstan, fò w kanpe, donk kontinye fè l. Jeremi te wè sa, l te santi sa, l te eksperimante sa. E atèl pwen l di, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. E sa nou konstate nan vi nou, Lè n kouche, n dòmi, n leve, ou pa janm bouke, ou pa janm fatige, Pè Sen. E pou w pote n sekou, ou pa janm fatige pou w jis non. Nou di w mèsi enfinman. Mèsi pou chak frè e sè nou yo ki t ap benyen maten an, tranpe nan men maten an, e ankò yon fwa aswè a. O, yo retounen pou yo te vin kontinye tande pawòl. Ta sanble yo konnen sa ki bon. Ta sanble yo konnen sa ki fè nanm yo byen. Yo gon bagay y ap chache ke latè pa ka ba yo. Yo gon bagay y ap chache ke, alelouya, lemonn pa ka ofri yo, ki se prezans ou. Tanpri, Pè Sen, deja semèn nan nan men w. Lè n fin pase yon semèn beni konsa, ènmi an konn tann pyèj, men nou rate devye tout vye pyèj. Ènmi an ta tann kont nou, kont pitit nou, kont fanmi nou, kont madanm, kont mari. Dans le nom de Jésus. Aji pou nou, Pè. Pa kite n sèl, se lapriyè nou adrese au nom de Jésus. Premye e au siècle des siècles. Amen. Que l'Éternel vous garde. Que l'Éternel vous bénisse. Que l'Éternel vous transforme. Que l'Éternel vous restaure. Maintenant que la paix, la grâce de Dieu qui surpasse toute intelligence des anges et des hommes, gardera nos cœurs, nos pensées en Jésus-Christ. Nous sommes pour ce soir, jusqu'au grand matin de l'éternité. Allez, ke Bondye beni w. Ba moun nan akolad, li te bon pou n te ansanm. Li te bon pou n te la. Waw, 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 waw. Ke Bondye nou beni. Favè Bondye sou la.